Jodi a se premye novanm, nou vivan toujou? Waw! Bondye nou an merite glwa, an nou al remèsye l. Senyè nou louwe w, nou egzalte w, nou ba w glwa, nou ba w lonè, nou ba w tout bagay ki nesesè Senyè pou n ta kapab pwouve rekonesans nou anvè tout sa w fè pou nou Senyè, lè nou reyalize se pa premye, se pa dezyèm, se pa twazyèm, men se onzyèm mwa a nan ane 2025 sa a, ou pèmèt ke nou kapab wè. Lè nou ap sonje, Senyè, tout sa ki te pase pandan ane sa a, tout sa ki te rive pandan ane sa a, men nou menm, nou kapab di, Ebenezè, jusqu'ici, tu nous as secourus. Men mwa sa ki deja lanse, n ap kontinye fè w konfyans ladan l, n ap deja reklame lapè, lajwa, lavi. Wi papa, nou reklame lapè, lajwa, lavi. Avèk lapè, lajwa, lavi, nou si e sèten ke tout bagay deja byen, p ap sèlman pou mwa sa, men pou tout fen ane an Senyè, nou deja reklame lapè, lajwa, lavi. Fè l pou nou konsa. Nou pa pou kalite de moun ki bon, nou pa pou kalite de moun ki diy, non plis moun ki gen merit, men nou priye w o non de Jezi ki konn vire bagay yo, ki konn chanje tan, ki konn chanje sikonstans. A lui seul soit la gloire au siècle des siècles. Amen.